Byenvini ankò sou Ti Simbo Podcast. Non m se Steve Isidore. And anpil fwa m konn ap ankouraje nou pou nou patisipe nan stock market la, pou nou ka sere kòb pa nou, pou nou ka envesti. And gen moun yo ka pa vle mete 50, 70 dola on sèl kou, men yo ta renmen fè ti eksperyans lan pou yo ka aprann. So sa m fè jodi a, m prete telefòn pitit mwen an paske l gon iPhone, ou ka anrejistre screen nan pandan w ap fè de seri de bagay. So mwen ap ankouraje w pou w ka kòmanse avèk 5 dola, 10 dola pou w wè jan bagay yo mache. On lòt bagay tou, m konnen anpil fwa m konn ap pale de index funds avèk ETF. So lè w sou Cash App oubyen sou E-Trade yo, ou pa ka achte on ti pousantaj nan yo. Men sou Robinhood, y ap kite w achte on ti pousantaj. So sa m fè, se ke sou telefòn li an, mwen met Robinhood app lan, m ap ankouraje w mete l tou, m ap met on ti link. Si w itilize link pa m nan, lè w kreye kanè pa w, y ap ba w stock gratis, y ap ban mwen menm stock gratis tou. So sa l bon pou nou toulède. Lè w antre ladan l, w ap peze sou ti loup sa a. Kounye a, w ap chèche sa w vle an. So pou le moman, ann itilize BETZ. BETZ. Kounye a, lè nou met BETZ la, n ap frape sou li. Kounye a, y ap mande nou si nou vle achte. W ap wè m ap di m ap achte. Yo mande m ki kantite kòb mwen vle achte. So mwen di m ap achte 1 dola, lè fini m ap achte 10 dola. So menm si BETZ lan pou le moman apeprè 30 dola, menm se 10 dola sèlman mwen ka achte, m ap achte 10 dola. Kounye a m ap review li. Kounye a m ap peze konsa. Lè fini kounye a wè, yo montre ke mwen met 10 dola BETZ. Kounye a menm 20 dola sa a tou, mwen ka tounen, mwen chèche on lòt bagay nan loop sa. So nan loop lan, m ap mete ARKF. So, lè w ap gade ARK lan, ou wè pou le moman se 49 dola 63 santim. So m ap achte, lè fini m ap achte pou, ah, men rans. Ah, m vin gon ti difikilte technical nan telefòn nan. So, men ou konprann pwen an pou le moman. So, m ankouraje w patisipe ladan l, ou ka itilize link mwen. Lè fini m ap pale avè w fwa pwochen. Mèsi.